Store a, e Ayisyen Je Mare vle reprezante pou l dekri tèt li, paske Ayisyen Je Mare se yon je devèy pozitif, kote ke l ap reveye konsyans, l ap reveye nanm, l ap reveye lespri pèp ayisyen ki nan dòmi. Jodi, Ayisyen Je Mare pa sèlman yon jwèt, men se yon mesaj, e se yon tout yon konba ke Ayisyen Je Mare reprezante. Paske Ayisyen Je Mare vle retire mouchwa sa ki mare lespri nou an, ki vle mare, ki mare konsyans nou an, ki mare nanm nou, ki anpeche nou avanse. Jounen jodi, n ap di ke pèp ayisyen an, Ayisyen Je Mare se jwèt nou li ye, se jwèt pèp ayisyen an, se kilti nou, se aspè sosyo-kiltirèl e politik peyi an ke nou menm nou vle pase atravè jwèt Ayisyen Je Mare an. Sa vle di, e sa fè nou wè jwèt Ayisyen Je Mare an, se yon jwèt ki fonksyone avèk obstak. Sa vle di se avèk obstak pou genyen, pandan w ap kontoune obstak pandan je w mare, pou gen yon eta despri de ganyan, yon eta despri de siksè, avèk sa ou kapab ganyan. Jwèt Ayisyen Je Mare an, kisa li ye? Brandòl nwa ki mare je moun yo anndan konpetisyon jwèt Ayisyen Je Mare an, li reprezante trayizon, e egoyis, layèn, ipokrizi, e tout ansanm de bagay ki pèmèt nou, ki fè je nou avèg. Men, otomatikman w ap jwe Ayisyen Je Mare, nou mande yon eta despri pozitif. Otomatikman, layèn, ipokrizi pa atake lespri, li pa atake nanm ou, li pa atake konsyans ou. Menm lè ke n ap viv nan moman fè nwa yo, nou kapab atenn siksè kanmenm. Sa vle di, nou mande bon sans avèk bon konprann. E fòk nou pran konsyans nasyonal. E mesaj a la nasyon, nou di jwèt Ayisyen Je Mare an, pandan n ap kontoune obstak yo, obstak yo, kisa yo ye? Se koripsyon, ensekirite, mizè, povrete, grangou, e yon ansanm de bagay, pwostitisyon, yon ansanm de bagay ke n ap travèse, men li mande yon eta despri. E sa fè nou di ke Joey di si lespri w avèg, sa vle di ke se lespri nou ki pou gide nou nan jwèt Ayisyen Je Mare an. Nou vle ke pou nou mare je nou, pou nou gade èske lespri nou avèg. Sa vle di depi w gen ou arive kontoune tout obstak yo, ou arive chita sou chèz ganyant lan, ou arive pote laviktwa, sa vle di ke lespri w pa avèg. Sa vle di nou bezwen yon ekilib despri. Jwèt Ayisyen Je Mare an, li mande yon ekilib despri. Sa vle di jounen jodi, pèp ayisyen, jwèt Ayisyen Je Mare a senbolize pèp ayisyen, li senbolize batay n ap fè nan rache mouchwa ki nan lespri, ki nan nanm, e ki nan konsyans. Nou bezwen yon konsyans nasyonal. Enben, jounen jodi, jwèt Ayisyen Je Mare a reprezante l pou l fè yon travay de dekolonizasyon mantal nan nouvo mantalite pèp ayisyen an. Yon lòt edikasyon avèk yon lòt mantalite. Sa vle di se sa Ayisyen Je Mare an pwone. E toutotan ke nou pa fè bon sans, paske tout goumen, tout batay, tout konba nou ka fè la, nou pa ka fè konba avèk zam. Nou ka fè konba avèk bon konprann, avèk bon sans. Paske nou pa gen zam pou nou goumen. Si toutfwa ke nou mache gaye, advèsè yo bezwen sa yo bezwen yo menm pou yo goumen. Sa vle di ke nou se bon sans. E se pa chache egoyis, rache mouchwa se chache egoyis, chache ipokrizi nan mitan nou, chache layèn nan mitan nou, mete plis lanmou, mete plis respè, chase yon seri de bagay k ap fè nou viv twòp gwo bounda. Sa vle di ke lè gwo bounda chita, yo anpeche, yon ti minorite gwo bounda anpeche yon majorite moun viv byen nan yon peyi. Sa vle di ke nou menm nan majorite a, nou dwe pran konsyans pou n konn kiyès ki pou reprezante nou, kiyès ki pou otorite nou, kiyès ki pou chèf anndan peyi an. E nan mesaj sa a, mètrès Toya va di nou, tout otorite, madanm pitit otorite dwe rete nan peyi an, viv nan peyi an, nan depatman avèk nan komin kote yo reprezante a. Ayisyen di je mare menm reprezante nan travay n ap fè nan dekolonizasyon mantal, nou vle ke rache mouchwa, rache mouchwa nan konsyans, nan nanm, nan lespri. Nou vle ke nou pran konsyans nasyonal anndan peyi an, pou peyi an gon lòt chanjman. Sa vle di batay nou kapab fè jounen jodi a, se edikasyon mantal, se dekolonize mantalman pèp ayisyen an, bay yo yon lòt edikasyon anviwònmantal, yon edikasyon alayisyèn ki pral pèmèt ayisyen an avanse avèk peyi plis. Pase nou wè anndan nou, n ap viv kòm chen manje chen, nou pa bezwen sa yo, nou bezwen plis respè, plis lanmou. Se sa yo ki mete mouchwa sa k mare zye nou an, se tout bagay sa yo ki mare je nou, ki bande je nou, ki fè nou pa ka avanse. Nou bezwen plis konsyans, nou bezwen plis lanmou, nou bezwen plis respè, nou bezwen plis bon konprann avèk bon sans pou nou travay nan pwogrè pèp ayisyen an. Nou bezwen konsyans nasyonal. Rache mouchwa, Ayisyen je mare di, èske nou prè pou nou rache mouchwa? Kiyès mouchwa ye? Se mouchwa ipokrizi a, se mouchwa trayizon an, se mouchwa vyolans lan, se mouchwa ensekirite a, se mouchwa kòripsyon an. Se tout mouchwa hèn ki kapab mare lespri nou ki fè nou pa ka avanse. Mezanmi, mèsi pèp ayisyen an pou ti videyo sa ke n ap ba nou sou jwèt ayisyen je mare a, ki se yon je reveye konsyans, reveye nanm, reveye lespri pèp ayisyen an ki nan dòmi. Se sa ke jwèt ayisyen je mare an pwone nan tèm de pozitivite. Mèsi pèp ayisyen. Te fale Chisaya, Chisaya te faloue, respè, respè. Maîtresse Toya, respè.